Se Fefe, Edgar Beau, pouki se li m t al fè konfyans. Pouki se li m t al fè konfyans, li mache sou lanmou. Oh, vye kouzin, sa k pase, monchè? Sa fè lontan wi, men sa k pase, men sa k pase? Vini, vini, vini. Antre cheri, antre madanm mwen. M pa ka kite w dèyè tou non. M pran malèt la pou ou, m pran malèt la pou ou. Ou te kontan wè kouzen w? Ah monchè. Malèt mi la kouzin. Malèt la la, pa gen pwoblèm. Ranje malèt la, ranje malèt la. Fanm nan nan mitan ti koze, kouzen sa k pase? Ah monchè, ou konn kijan bagay yo ye. Monchè. Ah monchè, m kontan. Gen kèk ten bagay. Kouzin. La kouzen. Ah. Bagay yo rèd. Mesye, e konsa peyi a bèl la? Monchè, tèt chaje, jan w wè peyi a menm. Anben, kòman n ap bouje nan peyi sa la menm? Ebyen, bon, ou konnen, n ap bouje kousi kousa, men ou konnen nou plizoumwen an sekirite, ou konn sa m di w la? Se pa menm jan avèk Ayiti non. Kòman w wè peyi a menm? Ah, peyi a vrèman bèl epi m kite peyi pa m nan nan mizè, nan traka wi. Ou wè pou ta wè. Ah, monchè. Tèt chaje. Sa k pase menm? Ah, bagay, tout pwoblèm peyi a gen, tout pwoblèm. Moun yo mande pou ou wi, anpil moun. Edi mande pou ou. E Enso, kòman w wè Enso? Ah, Enso ap travay monchè. Enso chaje kounya monchè. Tèt chaje. Ah, wi. Men kòman w wè peyi a lè w pase kapital? Ah, m pa ka pale, m pa ka pale. Peyi sa ou pa ka dekri non frè tout se goud. Sa vle di tan m la m ka di w sa m wè men. Se pa menm jan. Men lè w kòmanse mache nan peyi a, ou pral wè sa ki peyi a. Ah monchè, bon mwen m gentan, m pa bezwen mache. Je m gentan ban m wè tout sa pou m te wè. Pa ti bèl non. Ah monchè, pa ti bèl peyi a bèl monchè. M wè tren, tout bagay. Ayiti pa gen bagay sa yo menn. Non. Men kòman w Ayiti a ye menm? Ah, moun yo pa pi byen, yo pa pi mal. Bon, chak jou moun yo leve a pwoblèm y ap panse menn. Moun 30 an gen gentan gen vizaj nenpòt moun 60 an. Ah, peyi a fini ap fini. Peyi a gen chomaj, ensekirite, bal, strès, tout bagay. Ou konn kijan bagay yo ye. Bagay sa yo fè m konnen, fè m panse yon moun chans m ye wi, paske lè m sou bò m sot nan peyi konsa menm. Ah monchè, chak jou moun ap mouri menn. Ah, e pa mèsi m di Bondye ankò, m ap woule devan Bondye menm kouzin. Mèsi sèlman. Tèt chaje. Ah wey! Pa bò isi, nou viv trè trankil. Trè, trè, trè trankil. On lè konsa, nou ka wè yon antèman. Men e pa pou di w bagay souvan, pou di w w ap tande tire, bagay, non. Kouzin, wè lakay, wè lakay, e vèy ki fè bal. Antèman, moun al antèman ale, li fè, oh, ah monchè. E pa bagay pou m ta ri non men. Paske w konnen, e le sang appelle le sang, sa vle di depi yon bagay ap pase lakay, se tout ou konprann sa m di w la. Men sa fè gen anpil e. E gen anpil moun tankou depi ou rive isit nan peyi etranje ou fè de 3 jou yo di ou pa ayisyen. Gen defwa ou pa ka kont yo non se jan peyi a se jan imaj peyi a ye kòmsi leta pa sousye avèk pèp la ah monchè. Bagay tèt chaje nèt. Tèt chaje. Monchè mwen m pase anpil kote la m monte tren m monte bis ah m bouke la tou fò m al dekann sa tou wi. Ah. Fò m al poze. Anben sa nap fè pou kouzen la menm. Li pral bèl aprè sa. Non, men kay pou ou, kouzen jan wap te diw la. Ou, men chanm ou an la. Men chanm ou an la, e vin pase. Ah, m gentan santi m lakay mwen la. Ah wi, ouvè kò w. Ranje kabann, fè travay nan kay la. Lè mesye yo parèt nan chanm mwen, pou yo ka wè chanm nan fre. Bonjou kouzin. Oh, bonjou kouzin, kòman w ye? M anfòm wi. Kòman nwit lan te ye pou ou? M anfòm, e ou menm? M la wi. Kouzin, kot kouzen m? Oh, nan lè sa w ap mande pou kouzen w, e midi l pral fè la wi. Kisa? Kouzen w ap travay wi. Dòmi twonpe m nèt mesye, a midi m leve nan kabann. Anben, genlè fatig ki fè sa. Ah, m fatige wi mesye. Oh. Wi. Kouzin, kòm m te gentan fatige yè, m pa t gentan pale avè nou, men gen bagay k ap domine m tou m ap repoze m lan tou wi. E ou konnen, m gen moun lòt bò vre k ap ede m vre, men vrèman moun ki pou ede m tanm isi a la, e ou menm avèk kouzen m wi. E vre? E sou kont nou manman m lage m wi. Enben, n ap gade pou n wè sa nou ka fè. N ap ini nou ansanm, pa vre? Bon, kouzen m menm, tan l al travay la, l ap fè tchèk travay mwen tou. Wi, paske menm si ou gen sè a lòt bò k ap ba w èd, se vre, men e lè sè a li menm lè l poko voye ba ou. E jèn gason yo, w ap bezwen ti kòb pou sèvi. M panse sa, m panse kouzen w ap fè tchèk travay ou, pa pè kò w. M pa ka pè kò m nèt non, m pa ka pè kò m. Menm si m gen moun k ap ede m vre kouzin, m pa ka pè kò m. Paske depi w gason, fò w travay. Wi, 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 wi. Gen moun Ayiti tou, yo panse si m vin la, fò m ka degaje m, fò m pa montre m parese, wè sa m ap di w la? E ou menm pa bò isi, ou bezwen ti kòb pou w sèvi paske se jèn ou ye. Klè, klè, klè. M se Kongo nou ye, nou bezwen kòb pou nou fonksyone, wi kouzin. Wi. E kouzen, se foumi k rele m la wi, li di l ap tann mwen ban m ti woucho a. Kay la nan men w gen manje, manje. Pa sòti non, paske w poko konn prensip peyi a, pa sòti m ap vini talè konsa. Dakò? Ok kouzin, pa enkyete w. Depi lè m vini an, fò m ta fè yon jan m rele manman m bon. Ban m pran telefòn nan. Fason m te konn trete l mwen pat ba l tan pou l respire. Fason l te chouchoute m de lwen mwen pat santi vrèman l egziste. Alo? Alo manman, kòman w ye la cheri? Wi m anfòm wi manman, e ou menm? M anfòm, m anfòm. E ou menm kòman w ye cheri? Wi vwayaj la byen pase cheri, vwayaj la byen pase. Wi manman, yo byen resevwa m cheri. E ou menm kòman w ye? M pa t gen posiblite m te rele w yè non, men jodi a la m gen posiblite m rele w. Kòman w ye cheri? Mwen, ah, m alèz nèt manman mwen cheri kounya. Wi. Ah peyi manman! Oh cheri, peyi a bèl nèt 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 nèt. Bon manman cheri, mwen m pa ret nan kapital la men lè m pase kapital la pou m moute anlè sa a manman, wouch! Wout anlè, wout atè, ah, tren, ah, tout bagay sa yo manman, tren m te konn ap pale w, m te konn toujou ap montre w nan fim nan, bon m moute bagay sa pou m vin isi a la. Bèl bagay nèt cheri. Wi manman. Ou konnen tout bagay sa yo, ou konnen. Men manman, antanke yon peyi, m tande yo fin fè 25 an ap okipe peyi sa. 25 an wi, e pa 25 jou non. Pa ka souri Pouki se li m t al fè konfyans Li rele m kon. Kote dam nan menm? Lè sa mesye, madanm mwen poko vini menm. Dat map tann li la. Bon Jezi kote m pral jwenn frè manchò. Ladji lakay la, sa map di dam nan, m pa vle di l devan Ladji. Kote dam nan ap vini? Ap fè yon ti tann pou mwen. Bon dat map tann ou la cheri ou metem ou metem chita la ou pa janm vini An ou konnen e kouzen potko leve fòk mwen te fin fè manje fòk m te fin fè travay nan kay la anvan m te vini se pa fòt mwen cheri. Sa map di tou m gentan dekouraje m di bon madanm mwen genlè e pa madanm mwen te genyen an wè sam diw lan. Non m te okipe se sak fè lè w te rele m nan m potko ka rive sou ou se manje m tap fè ou konnen kouzen potko leve fòk mwen te tann li leve ou konnen l poko abil nan kay la fòk m te tann li leve pou m te ka Di l men manje pou l manje, bay sa yo pou m te ka ba li de ti prensip tou paske ou konnen moun nan li jèn. M pa vle si l ta leve, si l ta anvi bezwen sòti. Èske w konprann sa? Ou konnen tou rezon k fè m rele w la, sa vle di gen bagay mwen avè w t ap pale. So, m pa t vle pale devan misye. Sa vle di lontan nou te ka pale lakay la, kounye a gen yon lòt moun nan kay la, si n gen yon bagay n ap pale, m te oblije rele w la pou n te kapab fè yon ti koze. Di la lè w apèn rele m nan. Li di menm si ou wè li gen sè l la lòt bò k ap voye èd ba li, men se sou kont li menm matant li voye l. Nan ka sa, kisa n ap fè nan ka? Sou kont nou? Wi. Enben, enben se jan w wè m te di w la. Etandone m te di w gen moun lòt bò k ap voye bagay pou li, e plan pa nou pou nou fè la pou nou kapab fonksyone. Wi, paske nou pa ka rete tout tan, tout tan nou pa ka rete nan sa nou ye a, fòk nou sòti tèt nou tou. Klè monchè, lè w di a e klè menn. Wi cheri. E bon m pa gen, ou konnen m pa gen twòp tan devan m, se yon poz midi m vin pran la. So m ap di sa m ap di a touswit, sè ke nou pa t ka pale sa devan Landy, m te oblije rele w la pou m ka gentan fè ti dyalòg sa ansanm. Wi monchè, m ap tande w pale. Men ni, men sa k pi enpòtan. Etandone w konnen kay la peye 5000 goud, men misye gen moun lòt bò k ap voye kòb ba li, kounye a la nou pral ranje yon konplomis avèk mèt kay la, kòmsi menm si misye ta pale ansanm avèk li pou nou ka fè l konnen ke kay la peye 12000 goud. Èske w konprann? Kounye a la, etandone l konnen lè l vin nan peyi etranje, kounye a fòk li kontribiye nan kay la tou. Kounye a lè l ap pale ansanm avèk nou, kounye a m gen dwa di konsa. Byen resevwa m manman. Yo bon moun yo ye, bon moun. Yo gentan ban m chanm mwen. M gentan alèz manman. Kay la peye 12 mil goud, bon, pa gen pwoblèm, ou mèt bay 4 mil goud oubyen 5 mil goud, kòm etan done matant mwen te gentan di l tou, e pa sou kont nou l ap voye l nèt. Non, alò matant mwen te di, se sou kont nou l ap voye l. Wi. Èske w konprann? Men nou menm fò n kreye yon mwayen pou n kapab soti tèt nou. Èske w konprann sa m di w la la? Se poutèt sa m rele w m kapab planifye sa ansanm avè w. Sa vle di misye pa bezwen tande planifikasyon. Jan w wè m di w lan, lè n rive la, n ap pale de bagay sa yo, misye n ap di misye men kijan peyi etranje ye, sa vle di fòk ou peye kay la kòmsadwa chak mwa, byenke m ap chache travay pou li tou. Y ap voye kòb pou li, men m pral di l ke kay la peye 12 mil goud, men ou konnen kay la e 5 mil goud. Kounye a l ap konnen nou fè yon gwo byen pou li, paske kay la peye 12 mil goud, si nou di l bay 4 mil goud, li p ap wè sa pou anyen. Poutan, se 1000 goud n ap bay nou menm. Èske ou konprann? Enben, se konsa, e pou sa m te vin rele w la, cheri. Ann ale, nou fin pale la, paske n ap gen tan pou nou pale ankò. Enben, oke, cheri. E kòm li pale w deja, pinga w fè malèt la. Se yon fason pou moun yo pa ka dekouvri anyen. Ou konprann? Misye Kongo, yo voye kòb la ba li, se nou ki pral chanje l. Li pa ka al labank, li pa ka fè yon seri bagay. Sa vle di se la pou nou pwofite, pou nou fè yon bagay tou. Bon, m al mete nou nan wout la, ann ale. Wi, cheri.